Piton mesye! Jodi a ou wè, sa a se yon dlo li ye. M ap bwè ladan l, epi m wè toujou gen de nèg k ap pase la, m ap fè yo pote m kanmenm, y ap konn se sou m sou, epi m ap kouche atè a, m ap pran pòz m sou. Men m ap fè nèg yo pote m kantmenm. Ou wè la, m sou. Oh, Omega. Yo. Sa li pa Diego menm? Diego li pa t pa m. Sa k pase misye la menm? Ou wè boutèy li bò l la menm, misye sou. Misye, nou toujou ap di misye pou l kite afè bwè kleren sa menm. Bon. Wè, sa fè misye san menm. Wè jan l kouche atè a menm. Kèt mesye lan yon lari pou nèg la chita konsa menm. Sa n ap fè pou misye la menm? M pral avè l wi. Nou pap ka ala misye paske nou toujou ap di misye kite bwè kleren misye pa vle sa, n ap kite misye menm. N ap kite misye menm. Fò m ta al avè l. M pa ka di l paske si se mwen ki te sou l t ap pran m wè tande m di li al bwè. Se si se mwen ki te sou li t ap pran m. Non, nou toujou ap di misye pa bwè men. Men m pral avè l, an nou pran. Oh, sa pa met sou a menm. Mesye, m te di nou m t ap fè nou pote m pou granmèsi. Nou wè boutèy la te ban m nan e dlo m t ap bwè tande k fè m te pran pòz m sou. Dlo w t ap bwè? Epi, w ap fè nou pote w pou granmèsi.